Izo, ou an dirèk ansanm avè nou, fè yon ti pale avè nou. Di n pou ki rezon Izo 5 segond, atis mafya peyi a fè silans sa a. Bon, avan m kòmanse, m ap salye tout fanatik mwen yo. Fanatik yo k ap viv nan tout peyi, sa k ap viv Ayiti, sa k nan entènasyonal la tou, m ap salye tout moun nèt. Silans lan, sa k fè m fè silans lan, paske silans lan ki enpòtan. Paske si Izo se yon atis, l ap fè bèl mizik konsa, m pa wè pou ki rezon ok pou Izo, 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 tout kote w pase Izo. M vle pou Izo a, pou yo tande l, tout kote w pase pou yo tande l nan mizik pou yo tande l sèlman. Ou wè m pral kouri sou nenpòt 2 mwa la, m pa manyen zam. Sa vle di se mikwo m ki nan men m, m antre nan estidyo, m fè albòm mwen, ok, 9 mizik, 9 videyo. Epi tou, se sa wi. A pa gen anyen ankò non men avantaj ki gen m atis nèt. Gen yon moun ap pale de Izo kounya pa pale de bagay zam. Pale de mizik. Pa pale de afè zam, pale de mizik, èske sa ta vle di Izo vle fon poze oubyen Izo vle kite dosye zam nan? M poze deja, sa k fè m poze deja paske Vilaj de Dye gen moun k ap dirije l, e pa mwen. Matisan 2 B gen nèg k ap dirije l e pa mwen menm. Matisan 2 A gen nèg k ap dirije l e pa mwen menm. Ti Sous gen nèg k ap dirije l e pa mwen menm. Lajwa gen nèg k ap dirije l e pa mwen menm. Matisan 13, Matisan 4, 6, 5 gen moun k ap dirije l e pa mwen menm. Menm ke se toujou 5 segond lan. Sa vle di tout nèg ban m respè m antanke, yeah, antanke yon atis. Yeah, tout nèg, tout zòn sa yo gen chèf yo. Si w mennen ankèt, w ap tande zòn sa yo, ok, tout gen chèf pa yo ladann. Men mwen menm, m se yon atis, w ap wè Vilaj de Dye, depi y ap rele m atis la. Sa k fè sa, m pa melanje l anyen. Depi yon bagay fèt, e pa mwen, m pa melanje l anyen. Izo, se yon gwo deklarasyon w fè la wi Izo. Èske sa vle di tout bagay nèt Izo lese tout bagay dèyè epi Izo kounye a la tourner la page, nou jwenn yon lòt Izo nan moman an la a? Wi, yon lòt Izo l ye, paske Gade 3 dènye mwa yo, ou pap wè non Izo repete lan anyen. Sèl sa m just poste kay mwen, m chita sèl sa. Ou konnen lè w se yon gwo atis, lè w se yon gwo atis menm jan a mwen, 50 Cent nèg sa yo, ou pa wè nèg sa yo toujou mas a sekirite? Se nòmal, gen dwa gen dwa gon 2 nèg k ap ban m sekirite. Mwen m pa kenbe zam, gen dwa gon 2 nèg k ap ban m sekirite, paske fò atis gen sekirite. Fò atis la gen sekirite. Bon Izo fon ti pale nou de album sa tou e 5 mizik 5 video eske album nan gentan prè eske video yo gentan choute. Se pa 5 mizik non 9 9 mizik 9 mizik 9 mizik 9 video. Ya 9 mizik 9 video eske tout gentan prè nèt? Wi album nan gentan prè m gentan postel sou paj YouTube mwen. M pwograme, m fè pwogramasyon an, l ap soti le 10. Bon mwen le 10 la, a 5 è di maten n ap gen N2 a, a 7 è di maten n ap gen Izo featuring Topson, a midi n ap gen Izo Sistèm nan, mizik sa rele Sistèm nan. A 1 è edmi n ap gen Izo featuring Zé Pequeño, Zé Pequeño a se youn nan nèg mwen yo, misye fò anpil. A 3 zè n ap gen Satan 2. Mizik sa son mizik kòmsi ki rèd anpil, ki dan anpil. A 4 è edmi, n ap gen Izo featuring Topson. A 6 è, non, e pa Topson non, n ap gen Izo featuring Soso. A 4 è edmi. A 6 è boul, n ap gen Izo featuring Diosdy, Papa Gèp Nwa. Sa w di m la? A 8 è, yeah, a 8 è di swa, n ap gen Izo, mizik sa rele Oh la lwa, se li k pot non, se mizik sa k pot non albòm nan, Oh la lwa. Epi a 10 è, se Mafia Love ki te gentan soti deja, e li te anonse albòm nan, epi a 11 è di swa, se track bonus lan, ki se Boule l. Sa vle di 9 mizik, 9 videyo, m tou fè l pou m pot yon rekò. Bagay atis ayisyen poko janm fè. 9 mizik, 9 videyo. Epi, youn nan deklarasyon m ap fè, ou wè sa, ou mèt kenbe l an konsiderasyon, just anrejistre l. Depi gon albòm ki rèd ke albòm mwen an pou ane 2022 a, mwen tou rann tèt mwen bay lapolis. Sa w di m la Izo? Depi gon albòm ki rèd, kit lan jeu de mots, bon li son li imaj. Depi gon albòm, sa ban m ba w. M konnen egzanp yon medya pa pral janm di Izo se meyè albòm paske tout moun konnen yo pral di a Izo son nèg ki gen zam ilegal nan men l, bagay sa yo, ok, medya ap pwomote gang, bagay sa yo, ok, m pa nwi a sa. Paske ayisyen, bon e pa ayisyen, mond lan, tout mond lan e konsa l ye. Bon menm Jezi, Jezikri, ou wè kòmsi gen moun ki kont li, alevwa pou vye Izo. wè, men nan tèt moun nan, l ap gentan menm jan a Elpod, l ap di, shit, Izo gen talan, hein, mesye. Izo gen talan, hein. Sa vle di l ap di l nan kè l kanmenm. Men fanatik pa m yo plis tande m nan kas, yo plis tande m lè yo lakay yo. Paske lè y ap tande m nan lari, yo konnen gen moun. Atis sa tèlman fò, l plen anfas. Èske Izo gen yon ralbòl, kòmsi de jan peyi a ap dewoule a, ki fè Izo deside pa manyen zam ankò? Bon, jan peyi a ap dewoule la, si e pa wout mizik la m fè, kòmsi ka a ka pi grav. Sa k fè l pral pi grav, li ta pral pi grav, imedyatman mwen menm, m gen zam lan men m, depi m gen zam lan men m mwen menm, depi yon moun fè yon erè, kèlkeswa jan l ye a, fò moun nan, depi moun nan salye m fò l jwenn repons. Olye de sa, ok, m depoze zam, paske si zam nan te lan men m, ou pa konn ki aksyon li te ka fè. Se menm jan, lè yon lòt nèg wè Izo, ok, Izo poze, Izo depoze zam ni, lòt nèg la li menm, si l fè chemen an tou, ap gen mwens viktim wi. M p ap di pa gen viktim menm, paske e pa sèl Izo ki kenbe zam Ayiti. Izo, ou te fè yon mizik ki rele Sistèm nan, yon mizik anpil moun te apresye, e fòk mwen di w mwen menm Izo tou m te apresye mizik sa, ki t ap pale de sistèm nan. Mizik, Sistèm nan, mesaj a la nasyon l te ye. Egzakteman. Men Izo, ou t ap pale, ou te di ou pa mèt tèt ou, kidonk ou se fils du système. Èske Izo ki deside depoze zam pou l pran yon mikwo, èske ou pa pè pou sistèm sa pa ta manje w? E, bon, bon. Mwen menm, m se yon atis ki trè sekirize. Wè, paske, wè kote m ye a la, paske gen de moun ki konnen m, moun ki poko konnen m tou, yo kòman, yo pral konnen m, sa k fè sa, paske albòm nan la k pral soti a la, tout moun pral wè kiyès ki Izo a, menm jan moun bò lakay mwen ban m enpòtans, yo p ap kite anyen mal rive m, sistèm nan p ap ka jwenn okazyon pou l manje m, se tout moun Ayiti k pral pwoteje m nèt, ap gon lè. E pa sèl moun bò lakay mwen. M pa kwè sistèm ka manje m. Izo ki pi gwo rèv ou, pi gwo rèv ou se kisa li ye? Pi gwo rèv mwen, se wè Izo, pandan Izo pa lan mouvman zam l ap fè mizik, epi pou gon prezidan k moute ki pa vin, pou e pa lajan pèp la l vin piye, pou l pran responsablite l, ok, pou l ankadre Izo, pou yo kreye bagay pou atis, ok, pou l tout geto nèt, pou l antre nan tout geto, met pwojè nan Tibwa, met pwojè Dèlma, met pwojè Gran Ravin, met pwojè Vilaj de Dye, tout kote nèt ki gen nèg a zam ilegal. M pa di pou tout nèg depoze zam non. Alò depoze zam, lapolis ap atake w pou 1 yo touye w. Ok, tout nèg ap fè zam bèbè, epi pwojè antre pou tout moun fonksyone nòmal. Paske si Izo di, si e sèl Vilaj de Dye m di m pral poze, ok, m ka chwazi poze pou 1. Pandan m poze, epi yon nèg ap vin sou mwen, kout bal l ap kanonnen m. Sa m, kounya sa, wi, si m pa pran zam mwen pou m tire, m ap mouri. Sa pou m fè? M oblije. Wè, e pi gwo rèv mwen sa. Pou Leta pran responsablite l epi pou tout nèg fè zam yo bèbè, epi pou Ayiti mache, pou Izo al jwe nenpòt kote nan peyi a. Gran Ravin rele m, m al jwe. Tibwa rele m, m al jwe. Bèlè rele m, m al jwe. Dèlma rele m, m al jwe. Tout e nèt. Yon Izo ke anpil moun apresye nan mizik, paske mwen menm m konn ale nan pwogram, m wè DJ, m wè anpil moun ap woule mizik Izo e sitou dènye mizik sa ki se Mafia Love, mwen wè anpil nèg woule l. Izo sa ke anpil moun apresye nan mizik, kisa ou pral fè Izo pou jwenn padon anpil moun ki genyen kòmsi pwoblèm ansanm avè w? Paske gen anpil moun ki tonbe Matisan, yo di se ou ki responsab. Nan mizik ou jounen jodi a, kisa w pral fè oubyen pou w jwenn padon nan men moun sa yo? M pa bezwen pèsòn moun padone m. Vye Ayisyen kòmsi ki pa gen kapasite, m pa pale de tout non, majorite nan yo pa gen kapasite pou yo fè yon bon analiz, m pa bezwen padonab men moun sa yo, m pral di yo, men sa m pral fè pou moun sa yo padone m. Bon moun sa yo pa ka jere tèt yo, yo pa ka dirije tèt yo, fwaye lakay yo pa ka dirije l, m pral bezwen pou yo padone m non. M ap just aji jan m ka aji pou fanatik mwen yo ka plis renmen m. Paske tout moun gen moun pa yo. Wè ou menm, kòmsi ALProd, li gen fanatik pa l. Pou travay ALProd ap fè ok, l ap bay nouvèl, bagay sa yo, gen moun ki rayi l wi. Èske moun sa yo ka fòse moun sa yo renmen l? Moun ki pou renmen m yo renmen m deja. M pa pral fè anyen pou moun vin renmen m plis. Moun ki pou renmen m yo renmen m. Moun ki konprann sistèm nan, moun ki konprann reyalite peyi a, y ap renmen m. Men moun ki gen bò yo, m pral di moun renmen m. Non, m pa bezwen fatra renmen m. Izo, m ap poze w yon kesyon, n ap toujou rete nan liy mizik la e nou p ap dewoute tou konsènan de Izo ke tout moun te konnen dans le temps. Men aktyèlman la Izo, peyi a vrèman an boulvès. E gen anpil moun ki di si tout nèg ki gen zam yo ta vire zam sa kont sistèm nan, èske l pa t ap bon pou peyi a? Izo, ki opinyon pa w sou sijè sa? Nan yon pwochèn emisyon, moun ki pou reponn kesyon sa a, m ap mete w an kontak ansanm avè youn nan yo pou reponn kesyon an. Paske kesyon sa a, bagay zam, m pa prè pou m reponn li. Pito plis pale de bagay mizik ansanm avè m. Paske gentan gen nèg ki pou reponn kesyon sa a, youn nan chèf yo, youn nan responsab yo, wè, ap gen pou reponn kesyon sa a nan pwochèn emisyon. Pou listwa e pou laverite, pou lemond antye ki pral tande entèvyou sa a, definitivman Izo retire kò l nan mouvman gang. Wi, m pa gen zam nan men m, m pa kenbe zam ankò. Izo, yon dènye mesaj ou t ap voye pou jèn ki gen zam nan men yo nan lari a. Sètènman Izo, nan kad ankèt mwen menm mwen t ap mennen nan peyi Dayiti, mwen fini pa konnen ke se anpil gwo chèf nan peyi Dayiti ki itilize anpil nèg ki ba yo zam o detriman de yo menm. Nèg sa yo, yo vin devni yon viktim de yon sistèm. Ou menm Izo, ki te pitit sistèm nan ki jounen jodi a deside retire kò l nan sistèm nan pou l antre nan endistri mizik la. Si Izo ki se atis jounen jodi a, si l gon mesaj li t ap voye bay tout jèn ki gen zam nan men l yo, se ki sa l t ap ye? Mesaj m ap bay la, m ap fè yon mizik pito pou m bay li paske m vle fè tout afè m nan an mizik kòmsi nan tèm mizikal la. Men m fè yon mizik sou sa. Men reponn kesyon an kòmsi pou m reponn li, pou moun ap pale m de bagay sistèm nan la, m poko prè pou m reponn li. Imedyatman m reponn li nan entèvyou konsa, m e kòmsi menm Izo nou te konnen an se li t la toujou. Sa vle di, tout sa m gen m fè, se nan domèn mizik la m ap fè l. Dakò Izo, se te yon plezi pou nou te fè yon ti pale, e pou listwa e pou laverite, n ap konfime pou lemond antye ke Izo li menm, definitivman li anonse li pa nan mouvman gang nan ankò, Izo antre nan mouvman mizik nan peyi Dayiti. Ok, dènye mo m ap di, albòm nan samdi. N ap fè tout jounen an, n ap jwenn videyo. Pawòl, mo sa m sot repete talè a, m ap repete l ankò. Depi gen yon albòm ki pi rèd ke albòm mwen an ane a, m tou rann tèt mwen bay lapolis. Antouka Izo, pa gen pwoblèm, se bon, n ap rete konekte, n ap toujou pale. E nou swete Izo reyalize rèv li yo, al jwe tout kote. Ok. Dakò Izo.